Dezole. Ok, Ralph, m ap pale ansanm avèk Ralph. Guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Ralph, La Voix d'Or. M pa konn si w anba live la. E si gen TRF, la team de la richesse et de la fraternité, je crois. Avec autant de respect ke mwen menm Stanley m gen pou ou. Jodi, blogè, m vle pou nou koupe sa, guys. M vle pou nou koupe sa, man. Ralph, m toujou di jeni yo pa anpil. E ou se youn nan jeni yo, man. Ou se youn nan jeni yo. Team Ralph Foulay. Donk li TRF li ye, guys. Si nou pa t konn sa, li TRF wi, guys. Oudimwens nenpòt jan, but Team Ralph lan. Team Ralph Foulay, ok? Ou se yon nèg ke mwen vrèman apresye. Men ou konnen, man. Gon sitasyon ki di, si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Le fait que yon moun ka sou TikTok la nan game kado a oubyen li te gen yon virgule de seconde an plis ou, tout moun ka ba yon moun yon konsèy man. Ou konn pou ki rezon e chimen sa nou pran fanmi? Paske m raple m dènyè konvèsasyon mwen menm te gen ansanm avè w Ralph ki dire 2 zè de tan. Moun entènèt lan pa okouran ke n konn ap pale tout pale sa. Si jounen jodi an frè m w ap fè siksè, Apre Bondye nan syèl la, paske m toujou di sa, w se yon nèg ki kwè nan Bondye. Johnson ou te la fanmi. Se gras avèk ou menm ankò Ralph, ansanm avèk moun ki sipòte w. Fanmi m, m ap di w li avèk tout kè m trè lejè men. No hard feeling bro. M jire men. Ou wè lè w ap jwe viktim twòp men. Baz, gen bagay ou pa ka, gen bagay ou pa ka fè, ou pa ka fè l pandan anpil tan non men. Ou ka fè l enkonsyamman tou. E sa fè m vin pale ansanm avè w. Lè n ap pale men, epi n ap esplike rèv youn lòt, men kisa nou gen pou nou fè nan game nan, men kisa y ap vini. E k ap di lejann ou se yon moun m respekte, m di yo Ralph, e ou l ye men, ou rèd men. A kèl moman, a kèl moman de la durée m janm di w fout non an bèl fanmi? But Ralph, m pral ba w yon ti eksplikasyon si w pa t konnen l. Pou moun ki la, èske n konn konbyen fwa, m kwè Benthy ka okouran, nou konn konbyen fwa Ralph potko konn gen tout moun sa nan live li, paj li gen pwoblèm? Li ekri Benthy, Benthy kouri rele m akoz de koneksyon m gen ansanm avèk Afriken yo ki gen TikTok Agency, oubyen se ajans TikTok lan, pou m kouri ede pou yo debloke Ralph oubyen fè yon jan pou li. Nou pa konn sa non. Nou konn konbyen fwa m nan yon apèl ansanm avèk Ralph guys? But Ralph, gon bagay ou pa konprann. E ou se yon nèg ki logos ou, sa rele kilti ou a, se yon bagay ki devlope man. Nenpòt lè ou gentan fè yon ti li man, sou bagay TikTok yo man. Ou wè nan lang w ap eksprime w lan pou fè live lan? Pose toi la question pou ki rezon ou jwenn plis restriksyon. Paske nan lang w ap pale a, wobo yo plis fasil pou detekte nenpòt mo ki ka lejèman gwosye oubyen k fly oubyen nenpòt bagay. Epi, m ka fè jounen ap di eskize mwen guys, padon guys. Ou wè mwen mande nou eskiz. Ou wè la? M di boul lan gyèt. Epi m ka met sa n konnen an dèyè l. Wobo yo pa detekte kreyòl la. Non. San pou otan, gen de fransè si y ap di w fils de, yo di w fils de epi yo di w PUT epi yo pa menm vin di rès lan. Paske, ou konn pou sa, yo eple l, yo pa menm di l e yo pa menm fin eple l.